Mwen fèk leve le maten. E konsa. M poko leve, m nan kabann mwen. Ok. M ap pwofite di bonjou a tout moun. Bonjou a tout fanmi Michel yo. Mwen espere ke nou byen. Mwen espere ke nou pase yon bon wikenn. E jodi dimanch, kote semèn nan pral kòmanse. M espere ke nou, mwen swete nou deja bòn semèn. M ap di mèsi a tout zanmi Michel yo, mèsi a tout team Michel yo, mèsi a tout fan Michel yo. Mwen, mèsi pa sifi pou m di nou, mwen di nou mèsi chak jou e mwen pa janm rive satisfè paske se pi gwo bagay ke on moun sipoze gen lakay li, ke la rekonesans. An menm tan tou, m ap di nou ke mwen pa vrèman satisfè paske nou pa li videyo yo vrèman, videyo yo pa li. Kidonk, mwen menm mwen fè l a kè, mwen toujou pran le swen pou m li videyo moun nan, pou m li videyo nenpòt moun li ye a. Depi m anba live ou, mwen pran tan m pou m li videyo ou. E mwen menm mwen pa vrèman jwenn sa. Mwen toujou prè pou m like videyo moun nan, pou m li videyo a, kantite minit ke m sipoze li l. Nou tout ap goumen pou yon sèl bagay ki se rive. Pa wè tèt pa w. Se pa ou menm sèlman ki bezwen rive. Pa wè tèt pa w. Jan w bezwen rive a, mwen menm tou m bezwen rive, li menm li bezwen rive, yo tout bezwen rive. Kidonk, fòk nou byen, byen, byen fè l. E fòk nou trè kolabore. Paske kote nou ye sou YouTube la la, e nou gen yon fason nou kolabore, e se kòmsi se yon fanmi ke li ye. Men fè l avèk kè, fè l san fek, byen òganize nou pou nou fè bagay lan byen, paske nou tout bezwen rive, paske nou tout se dèyè reyisi nou ye, nou pap chache echèk. Ok, mes amours, mwen espere ke nou konprann mwen. Fè videyo a pase youn di lòt, ke travay lan n ap fè a, se yon bon travay, an menm tan, nou bay anpil fek ladan. Lè fini tou, li pa rekòmande lè w al anba videyo moun nan, pou w ap di moun nan, mwen abòne avè w, al remèt mwen. Moun nan pa mande w pou fè echanj abòne avè l. Si se volonte w al kay moun nan, ou wè yon videyo moun nan ou renmen l, ya ou ka kite yon kòmantè. Moun nan fòk li ta ensanse anpil pou l wè ke ou li gen yon nouvo abòne, pou l pa chèche konnen kiyès ki ba li l, paske imedyatman w abòne ansanm avèk moun nan, ou sipoze kite yon kòmantè pou moun nan, pou l ap gentan konnen ke li gen yon nouvo abòne, fòk li pase lakay ou. Lè konsa, lè w al kite pil tèks kay moun nan, w al ekri pil chif kay moun nan, li pa bon, li pa bon. W ap bay moun nan spam, li pa bon. Epi aprann ekri an abreje tou. Aprann ekri an abreje. Si w ap ekri remèt, ou ka ekri M, R, M, T. Moun nan ap gentan konprann. Ou pa bezwen al ekri pil bagay anba videyo moun nan pou al bay moun nan spam. M ap konseye nou e pou nou fè l byen. Jan m di nou an, n ap fè l byen, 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 byen. Ok? M swete nou deja bòn semèn. M swete nou bòn semèn. E kòm jodi a dimanch, byen manje, byen bwè. Byen manje, byen bwè, byen enjoy nou. Ok, se te zanmi nou Michel. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.